Comme tous les hommes, j'ai rêvé de sommet. J'ai taffé comme de partant pour le sommeil. Monchè, achte pen, m ap wè sa w pral ban m nan pen an. Pa fè sa, monchè. Oh, mesye, yo, pa fè sa, monchè, pa fè sa. Non, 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 non. Ou pa ka mete pen nan pòch mwen konsa. Non, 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 non. Sa k pase? Poze, monchè. Oh, poze, poze, poze. An men, Ala mizè a tèlman fò kounye a men nèg yo tounen kòk nan gadye. Se pa zafè Ayiti. Se e la yo mete nou wi, nan peyi an. Misye pa mete pen an pòch mesye, non. Jezi, de mo pou nèg yo, men nèg yo tounen kòk nan gadye wi. Y ap goumen pou ti moso pen. E mesye, se pa mizè peyi a, se pa nou ki te lòk peyi a. Kle peyi a, e pa nan lanmè li ye nou ka al chache. Se pa nou k fè. Ayiti depa 16 an, pati al viv kay tonton Sam. Toujou rantre trè. Se sa k ap fèt. Silvouplè. Bonswa. Bonswa, mesye. Ou konnen, lè mwen ap pase la, sèlman m santi m gon ti jan malalèz. Paske tout rèv mwen, se m ta vin nan bwa w. Ou pa gen bout konsa nan bourèt ou. Kèt! Oh! Oh, mesye, poukisa ou pa goute sa la? M te gen sa pou miche menm madanm. Paske miche pa konn achte menm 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 disèl yo ba miche achte li pa sale. Kann sèpantye pike, zandolit mouri pou li inosan, rat manje l, fwomi fè nis pou li, sa pa vann nan bouwèt. Ala son frekante mesye. Paske ou pa gen dwa ap denigre yon nèg konsa. Ou pa gen dwa ap denigre yon nèg konsa. Ou byen pran kalòt la. Ou wè fanm? Fanm se konsa fanm ye. Ou wè lè l moutre l pa sou nèg la, e lè sa l plis renmen l. Ou pa konnen ki santiman l gen nan kè l pou li, ou konprann? Fò pa aji konsa menm. Fò pa aji konsa paske ou pa konn ki santiman fanm nan gen pou li. Li te gen dwa wè li di l sa, epi se pa avèk yon bon kè l di sa. Men mesye, mesye, antouka, kou pou kou, Bondye ri. Pou li di se kat idantite l. Li di l tande tout lòt tandans pou l fè.